pou nou detwi pitit on moun. Moun fin avèk mwen nan kesyon radyo sa a. M pa gen kenn demans. Okontrè, m ap mande nenpòt espesyalis an newoloji wè gòj mwen, ezofaj mwen pratikman brize. M ap fè yon emisyon epi m santi yon boul antre nan bouch mwen. E lè sa yon metè an onn ap di m nan maten l te wè X te vini l ap fè yon bagay nan mikwo. Moun yo fin avè m pratikman. Poukisa ou menm? M pa konnen. Paske gen moun ki di depi m vini, m blaze tout moun. Depi m vini, tout moun di se Carl Dieudonné, se sesi, se sela. Tout lòt emisyon yo pratikman yo an chute libre. Ou konprann? Rony Colin li menm lè l t ap fè entèvansyon l te di, Carl Dieudonné pou kont pa w se yon inivèsite, ou se yon pwofesè, ou se yon radyo. Wi men sa w eksplike la Carl Dieudonné li ta nan avantaj Rony Colin, on moun tankou w ki bay radyo a on piblik. Donk Rony Colin pa ta ka. Se pwoteje pou l ta pwoteje w. Pa ta ka fè w mal. Sè dènye tan, Rony Colin, ou malad. M pa gen pwoblèm pèsonèl. Men imajine w ta gon patwon, ou malad nan nivo m malad la. Gòj mwen prèske rache. M gon pwoblèm newolojik paske yo di m bagay sa lè l nan san w, l atenn sèvo w. E anplis de sa, m genyen lòt pwoblèm anndan vant ankò. Premye demach ou. M ap tou di w wi, e sa k fè l pa òd kwonolojik. Mwen dòmi kay senatè Dera. Apre sa, n al Dekamewòn. M vin gen pwoblèm mistik e anplis, mwen vin genyen tou pwoblèm paske yo di m metal yo. M ap mande pou nenpòt newològ. Fon ti tann, Carl. Nou tou fizyone avèk Maten Karayib, zanmi oditè, Jean Baptiste Edmond deja la, san okenn tranzisyon. Men Carl Dieudonné, avan nou bay Jean Baptiste Edmond. Donk, les rumeurs ne disaient, ne disent et ne diront jamais la vérité. Wi. Mais, certaines fois, les rumeurs ont des ailes. Wi. Sa k rive jwenn nou fè konnen ke lè w t ap rantre nan Zenith FM, enfòmasyon pwobableman n ap gen pou n konfime avèk direktè jeneral pdg radyo a, Rony Colin, ki pwobableman ap entèvni an liy, ou te rantre sou on kontra, on kontra e kote ke yo te avanse w on fòt sòm dajan. Men kontra a, li te esplisit. Ou te pran dè zangajman avèk. Administrasyon an, m pa konn si se emisyon pou onore l, epi sòm nan gentan nan men w, e ou twouve w malèz w ap esplike la avèk ekip la, ou nan yon malèz total, ou anvi retire kò w, ou pè pou pouswit, m pa konn si nou te siyen, ki fòm dangajman, si se te sou sen prive, kijan angajman an te fèt, si gen de papye etsetera, se tout dout sa yo ki ta jwe sou ou vin ba w yon depresyon total kapital ki fè w ap imajine tout sa yo. Kisa w ka reponn nan tout bon sans ou? Premyèman, lè w ap antre nan Zenith, mwen m antre nan Zenith, m pa t gen kontra m siyen. Mwen rantre pou konviksyon politik, pou konba. Imajine w pou sa m ta ye la. Ou rantre kòm salarye, mansyèlman, y ap peye w. Alò padon nou pa t gen okenn kontra, pa bliye m di nou, m gen pwazon nan san m se sa k fè n ap wè m gen yon pwoblèm de nè e anplis de sa tou ki anvi ban m mouvman Parkinson paske pwazon an fò, moun yo detwi m, m gen malerezman m gen yon sètèn lisidite ki pa anpil paske maladi sa l ap ba w pwoblèm delokisyon avèk petèt dèfwa w kapab wè yon jan evazif. Pa t gen kontra ki te ekri, bon ban m fè an nou fè l klè mwen rantre nan Zenith. Mwen menm sa a wi, m kite Mega, piske de tanzantan m te konn pale a Rony Colin, epi m wè se liy mwen tou, epi m ale nan Zenith. Alò pou mwen menm sa a, tout moun lemonn antye ap tande l, Rony Colin ban m 150 mil goud, kounye a bagay la vin oblije ap fèt sou laplas piblik. 150 mil goud, apre sa l di m, l ap ban m 100 mil goud ankò. Dieu m'en est témoin, ki kapab tou eklate m la a pandan m an difikilte a. Sa fè m 50 mil dola ayisyen pou 1 an. Divize l pa 12, li p ap menm ba w 4 mil dola ayisyen. Mezanmi, kote n anvi fè m tounen bèf la, e jiskaprezan. Donk, kesyon 50 mil dola lan, li te kenbe vrèman? Li te kenbe. Konbyen mwa w fè? Non, m te fè premye ane k pase a. Ou gentan gen, ou gentan gen 1 an? Wi, sou dezyèm, 5 out la pral fè la ye 2 zan. 2 zan? Wi. Ah, ok. Donk, apa de 50 mil dola ayisyen sa, ou pa janm gen kòb ki rantre nan men w ankò pou, kòm salè? Non, li vin di mwen, Se pou 1 an. Ok. Mwen fè l. Men avèk Rony, toutan n ansanm, se yon gran frè, ti frè. Wi, wi, wi. Alò, Carl, bonjou tout moun. E, bon, e nou ka konprann sitiyasyon an, wi, 8 è 25, men sijè a, m panse li denpòtans. Alò, ou fè anpil afimasyon la, Carl, pou moun ki konn tande w, se de moun ki lisid nan sa w ap di. E nou menm ki la nan mikwo a, m pa si nou ka pran pozisyon ni yon kote ni yon lòt pa rapò a sa. Paske la se yon sitiyasyon Non, m p ap site non, non. Nou pa gen anyen nan men nou kòm sitiyasyon ap dekri. Mwen menm, pa egzanp, sa m ka konseye w. Èske w pa gen fanmi ki ka akonpanye w pou fè yon swivi medikal? Alò la, wè sa w ap dekri nou la, ou sa w ap dekri nou oubyen jan w prezante w, se yon moun ki totalman dezekilibre pa rapò a moun ki konn ap tande w. Donk mwen menm, m kwè nan lasyans, m kwè nan kote medikal la, m ta byen renmen pito, paske la ou ka fè tò a ou menm, a lòt moun, m ta byen swete ou gon evalyasyon medikal, e si w vle. Paske nou gon ka an pwofon depresyon devan nou la. Nou menm isit la, donk, Maten Karayib e Boulva, nou kab fè swivi sa yo, nou ta swete w gon asistans medikal. Li vrèman enpòtan, paske sitiyasyon peyi a, an jeneral, gen enpak li sou moun. E w ap di de bagay la, petèt se de bagay ou viv, ni mwen, ni yon lòt pa ka di w manti. Men, pou n prezève w dabò ou menm kòm moun, nou ta swete w gon swivi medikal. M ap fè w de, ban m Nou ta swete sa, sa enpòtan pou ou. Wi, m ap mande nenpòt ki, ban m fè sa. Depi lè a ou poko wè medsen. Non, non, m ap mande nenpòt. Nou pral fè swivi sa la rapid. Ah bon, ok. Se yon swivi ke n ka fè rapid la. Enben, ban, ou poko wè medsen depi lè la? Ban m jis, ban m fè de demand mwen menm. M ap mande, paske kanmenm pou ti sa m rete a, paske m gen dwa pa lwen tou pou m pèdi tout lisidite a, paske m di m gen pwazon nan san m. Ok. M ap mande pou nenpòt newològ ki disponib la a, pou yo jwenn mwen mwen menm, paske m pa rete anyen nan sèvo a. Epi m ap mande tou pou, e yon fwa m ap di li se etonan, prezidan peyi a, wi, prezidan nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil. M te nan Zenith, m fè tout tan m ap mennen yon konba, men finalman m fè tout tan m tou m ap viktim de movè sò e egalman jounen jodi a mwen rive entoksike. M pa endekse moun, men ankò yon fwa m ap rekapitile, m konprann nou wi mesye, men si n te nan ka pa m nan e si n te petèt akòde m yon ti tan ankò. Kòm ou adrese w avèk, ou adrese w a prezidan, ou pa ekate, ou pa ekate pyès posibilite si la prezidans vle akonpaye w medikalman. M pa ekate, non, Gade, gade, non, ou wè la, m vrèman m pa ta swete n rive la. Ou wè la, son, bon, mwen menm, m ka pran, m ka pran sa an chaj nan non radyo. Se desepsyon. Non, paske se ijans. Tande, mesye, tande. Kesyon medikal la. Mwen wè, Kal, ou devan m nan la, Kal, ou devan m nan la, mwen wè se yon moun ki petèt gen yon pwoblèm. Eben non. M pa gen spesyalite. Moun k ap gade la, fò m di w. Pou m di w sa w genyen an. Mwen Men mwen kwè ke ann ale, ann ale vè medikal la. Yo vle fè m pase, ou pa konn sa k pase? Byen si, m konprann, m konprann tout sa w ap di yo. Ban m eksplike w sa. Moun yo petèt k ap gade a tou. Men la entèvansyon prezidan, m pa konn nan nivo sa a nou menm. Non, mwen menm m oblije al pi wo. Ou konnen l ajite, ann ale pi, ou konprann sitiyasyon li. M bezwen yon newològ rapid. Se si, wè, avan w kite la, pou yo gentan, paske avan w kite la. Sa gen petèt on mwa pou yo ta omwen. E m ap mande tou, kòm se majistra Rony Colin ki te mennen m, e depi lè m sot nan retrèt, m rive m jwenn seremoni kay tanbou, kay senatè, di, tout, lè gen de nèg nan delegasyon an ki di m, se sèl ou menm ki pa konn si se ou yo vin vann wi la a. Antre legliz dabò, ale nan seremoni kay senatè Dera, epi twazyèm manch lan, ale sou. E lè sa, èske w pale avèk majistra? Èske w pale avèk majistra de sa? Lè moun nan di w sa, èske w al kote l pou di l men sa w aprann? Non, m pa pale avè l. Non, m pa pale avè l. Ok, pandan nan sitiyasyon, Carl Dieudonné, Carl Dieudonné, pou n kapab fini. Mwen vin pou m sove vi Carl Dieudonné, Carl Dieudonné, avan sa. Ki sou de manch. Mistikman, yo frape, e yo frape fò. E dezyèm manch lan, paske m pa petèt, m frape de de manch lan, se vre, men ti kal ki rete a, Bondye kenbe m, e se li k ban m fòs tou dèyè. Carl Dieudonné. Non, non, Carl, ekoute, kòman yon moun nan delegasyon an te fin di w sa, nan seremoni an, ou sot nan seremoni an, ou di nou 2 jou. Non, e pa nan seremoni non. Wi, wi. Se lè m tounen nan radyo a. Wi, wi. 2 jou aprè, 2 jou aprè ou pa t santi w byen, e poukisa w, poukisa w pèsiste kontinye al nan radyo a? Si sa yo di w yo, ou te mete yo an evidans. Si sa yo di w yo, epi w pa santi w byen, poukisa w te pèsiste kontinye tounen al fè emisyon nan radyo a? M al avèk, m al avèk anpil difikilte. Mesye, fòk nou pran m oserye, wi. o serye a tèl ansèy, m ka menm di w ki dènyè emisyon ke w fè, epi, èske w la? Carl, ou la? M t ap swiv dènyè emisyon, paske mwen m fè tèt mwen devwa, m tande tout radyo san distenksyon. Ou konn poukisa? Menm si dèfwa m tande yo, anndan m ap bouyi, men m oblije tande yo pou m ka konprann sosyete a davantaj. Dènyè emisyon m tande w fè, se yon emisyon kote ou te pale de yon blokis total kapital, a tèl ansèy, anwo pa ka desann, anba pa monte, ou oblije kite machin ou nan swa nan paraj, bim, kè sa, ou pran yon moto, jiskaske w ap di gade nan ki eta w vini nan emisyon an. Men m ap tande emisyon an, m pa tande w konkli nan emisyon an. M kesyone tèt mwen, m mande sa k pase Carl? Paske m pa t, epi depi lè a m pa janm tande w ankò nan emisyon an. Tout lè sa a m gen malèz la. Alò mwen menm, pandan n ap pale de demans lan, mwen di nou sa wi, si w frape pa de sò, premyèman mistikman, epi ou gen pwazon nan san w, e ki ap manje tout venn ou, e ki gentan atenn sèvo w. E m di w, m pa t sipoze menm gen ti kal sa an rezèv pou m ap pale ak nou. Paske yo gon jan yo fè l, yo etoudi w, epi koulye a pou kapab ou tonbe pratikman pou tout sò. Faz sa yo nou konnen. E sa k fè mwen di. A kiyès w ap viv? A kiyès w ap viv? Mwen mande. Non, Carl, a kiyès w ap viv? A kiyès w ap viv? E ou gen pwòch paran, a kiyès w ap viv lakay ou? Non, an fanmi. An fanmi. Donk, e si gen yon priz an chaj, padon, k ap fèt, a kiyès y ap fè l? Avèk madanm, e frè, sè? Wi. Donk, mete nou an kontak avèk yon moun. Bon, mwen, mesye, m mande nou sa. Antouka. Bon, mwen, m disponib, m disponib, m disponib e dispoze. Mwen, m swivi yo, yo medikal. E wè, menm si ta gen swivi mistik ki pou fèt, l ap fèt. Men dabò, swivi yo dwe medikal. Carl se yon moun ki gen yon apresyasyon. Sa w ap dekri nou la, se jan w prezante tèt ou, jan w ye la, li montre nou se yon moun ki kèlkepa frape don fòm de dezekilib ke nou menm nou pa ka konprann. M konn fini edisyon nouvèl, Carl rele m pou m entèvni nan emisyon pa l. Wè, Amitye Makak se yon bagay tèt chaje. Si m soti la, nenpòt sa k rive m, se swit aprè m ap di l e m te kòrèk, kesyon retrèt, m chita lakay mwen, Luni Joseph rele m, li pase m telefòn. Majistra tèlman bezwen m ale, li di l voye kòb pou mwen. Li mande m ankò, tanpri ale non. Non, men se yon resous pou. Non, li di m pou m al fè fòmasyon. Wi, ou gen fanmi, ou gen fanmi, se ki nòmal. Ou gen fanmi, ou gen pitit, w ap kite lakay ou, ou pral fè 2 semèn deyò, ou p ap ka al avè yo. Donk, kòb ki te pou ou a, pou mwen, se yon bagay ki nòmal. M ta tande. M ta tonbe, enben m ap raple nou, se te aprè sa. E ti kal sa m ret nan sèvo m, e m t ap mande pou moun ki ta vle, oubyen moun ki te fè m gen malèz sa a, sou plan fizik, e m santi l, nou menm nou p ap santi l, nou pa wè l. Èske w jwenn somèy? Èske w dòmi? Lè w dòmi, kisa w wè? Lè w resi dòmi, kisa w wè? Ou pa ka menm dòmi, doulè nan kò w. Kisa k ap fè w mal? Kisa w santi k ap fè w mal? E sa k fè m mande l moun pa pran m oserye. Zo, èske w santi zo w ap fè w mal, tèt ou ap fè w mal? Nou menm isit la nou pran oserye, nou panse swiv Zo m, jenou m, ren m. Tout pati sa yo ap fè w mal. Anndan vant mwen ap bouyi. Gade eta m ankò. Mesye pran m osserye. Ou te pale de zonbi sou RCH 2000. Kisa istwa zonbi a ye? Monchè, mwen rete lakay mwen, epi m tande van. Epi anndan chanm nan, m tande wi. Non, m pa nan sa non. M pa nan, m bezwen yon bon newològ. Se pa w konn sa w bezwen pou ka w. Ann kite l esplike sa l wè, sa l wè lakay li a. Non. Nou pap chaje w twòp. Ou tande yo menm. Ou tande yo kloutou. Y ap frape pòt lan. Y ap frape pòt bow bow. Y ap frape baryè. Si nou wè m ap pale la avèk difikilte, newològ ap konprann e moun ki pou konprann ap konprann. Èske w wè, èske imaj ou wè yo, imaj ou wè yo, èske yo menasan? Èske y ap menase w? Èske espri ou wè yo ap menase w? Y ap frape kabann nan. Ok. M pa fou non. Fò m di nou sa. Ede m. Lè w wè m di m adrese ak prezidan. Nou pral fè sa kounye a. E pa pou kesyon politik non. Nou pral fè sa kounye a. Ban m yon ti tan. Nou pral fè sa kounye a. Pou m di l mwen m fè tout tan nan yon konba men nan yon konba. Donk ou vle nou ou fini adrès ou a prezidan. Wi, toutafè. Enben adrese w a prezidan. Non, avèk dirijan yo tou. Mezanmi, m fè tout, ou wè la, m gon Parkinson. Ki yon debi de Parkinson. Imajine w. Bon, se yon medsen k pral Ou se, ant sa w santi ak sa yo pral wè sou ou se de bagay diferan. Non, paske si son, si son efè mistik, si son efè mistik efektivman gen de bagay ke w ap santi ke medsen yo p ap ka, medsen yo p ap ka verifye. Okontrè, on bon anperè tou pase wè mwen, paske m wè yo prèske fin fè m tounen bèf. E sa k fè moun ka panse m gen demans lan. Wi, gen defwa, M lakay mwen, m te nòmal. Ou gen dwa kòmanse ap pale de yon bagay la, epi m di kèt, sa m t ap pale la? M di, o, sa k ap pase m? Wi, depresyon an jwe sou ou konprann? M ap pale nan yon mikwo yon radyo, epi m santi yon bagay floup antre nan gòj mwen. Depi lè a m an difikilte. Wi, si m ap adrese m avèk. Dayè, ou wè kote m ap sòti la a? M ap mande akonpayman e pwoteksyon. Wi la a m oblije. Pèp ayisyen an m t ap defann konba a pou nou. E nou te wè m sensè ladan l. Du début jusqu'à la fin. E kaziman san enterè. Jounen jodi a m an difikilte, n ap gade m e anpil nan nou ap tande m. Sa m ap di a e ti kal sa k rete a. Paske lè w nan faz sa yo, pwazon an atenn sèvo w. M ap mande dabò a majistra Rony Colin, se li ki te mennen m nan retrèt e depi lè m sòti, m antrave. Pou l degaje l, yo di m gon kote ann Almay, kote Alexandre Novotny, lè prezidan ris la Poutine te anpwazone l, yo te mennen l la, epi finalman, yo te atravè venn ni, klin ni, ki fè jounen jodi a misye tounen nan aktivite politik li. Se ou ki te mennen m majistra Rony Colin. Nou rive, ou antre legliz, ou ale nan so, n al kay senatè Dera, ke n salye kanmenm, e depi lò m fòkòp. M gon pwoblèm ezofaj, m ap pale la, bout vyann ap sot nan gòj mwen. Mwen fini pratikman. Antouka, pandan m ap pale a lavi tout moun mwen, tout moun lakay mwen sou kont moun ki ta panse yo sible. M p ap pale dirèkteman pou m di prezidan, men m ap adrese m ak nenpòt ki moun, nenpòt ki responsab. Enben, mezanmi, fè yon jan pou n sove ti rès sa a. Enhen. Linik te rele m nan, mèsi anpil. Mèsi. Wi, kolaboratris mwen, moun ki fè emisyon avè m yo. Paske m pran nan yon vas konplo. E sa yo di m lè m rive anndan nan tout mouvman k ap fèt yo. Ki yo ki di w, ki yo ki di w sa? Non, ou konnen yo. Moun ki te anndan delegasyon avè w lan? Nou pa, jiska prezan, nou toujou gen yon ti lisidite, nou p ap revele sous. Non, nou pa mande w sa. Èske se nan imajinè w sa ye oubyen moun anndan ekip la ki di w sa? Tande, moun anndan ekip la, apre 2 moun ki di m sa k te fèt la yo, se vann y al vann ou, alapwòch, moun k ap tande m la petèt ka konprann. Alapwòch de 16 jiyè, yo gen bèf pou yo bay, epi se mwen menm yo chwazi pou yo bay. Mezanmi, ou menm ou di m sot wè l la, montre w bòb nou pa wè l. De pye m, m santi de pòk anba l. Wi, se sa nou di, gen de reyaksyon w ap santi lakay ou ke medsen e nou menm nou p ap ka wè. Mwen santi ren m ap kase. Gade, si yon moun ap gade, nou kapab wè m gen kòn. Gade anba vizaj mwen, m rete konsa m wè m ap transfòme. Ou santi w gen kòn nan tèt ou nan moman sa la? Non sèlman, men m santi m pa byen tou. Ou santi kòn nan men l pa vizib, paske la nou pa wè kòn kanmenm. Epi vwala, ou p ap wè l, si m ap gade m nan miwa m wè l, paske m gen move zèl. Èske lè w manje, manje a fè yon bagay pou ou? Èske lè w manje ou satisfè? Ou pa ka manje. Tout manje yo ban mwen, m rele anmwe l gen sèl. Moun yo di m men non, nou pa met sèl paske m gen move bagay la sou mwen. Fò w konprann mwen, mon ami Edmond. M vin la, si m pa vin la, m ap pou m pa mouri. E si m mouri, men kote m t ale. M t al nan Sodo, envitasyon majistra Rony Colin, a epi m t ale kay senatè Dera. Dakò. Men mèsi, mèsi Kal. Non, m t ap jis mande. Wi, paske pou n al fè lòt swivi yo ki petèt k ap enpòtan pou nou. M pa di prezidan, padon, wè ou gen pwoblèm elokisyon toujou. Prezidan, ou kapab kontakte Bob kounye a. Paske, bagay yo konplike pou mwen, e tout moun ki te konn tande mwen, y a va konprann. Se pa yon movè chwa, ni se yon koub, ni se switch. Se sove m bezwen sove m. M gen yon pitit gason. Podyab. Imajine w tout bagay se mwen. Kounye a m detwi totalman. M bezwen kontakte Bob pou mwen pou n ta fè yon swivi dabò newolojik ak mwen, yon prizanchaj rapid pou m ta ale omwen Kiba pou yo ta netwaye san an e answit pou ke yo ta fè yon prizanchaj tou pou petèt lòt pwoblèm ke m ta genyen paske m gen pwoblèm nè, m gen pwoblèm la m ap kilbite yon bò alòske m te kòrèk. M te sèlman genyen yon to sik yo te di m ki te ap balanse lè m ta prale nan kesyon sa a. Depi lò, m sot ladan l, mwen pa bon, prezidan, e tout moun ki ta petèt ap pale lopozisyon, etsetera, Nou menm tout ka entèvni. E devan radyo a la, m ta mande. Dakò. Pou yon moun ta vin pran m. Dakò. Carl. Rapidman e pwoteje mwen. Dakò. Pa bliye ke ou enpòtan pou anpil moun. Talè, Carl, Carl, ou enpòtan pou anpil moun nan sosyete a. Wi. E se sa k fè gen anpil moun k ap mande n pou ke n kanpe entèvyou a pou n kapab fè lòt swivi yo pou ou. Dakò, frè m? Wi. Donk se pa paske nou pa vle w pale, ou dayè ou eksplike.